M ap salye tout pèp ayisyen an k ap tande nou la. E premyèman, nou te òganize yon staj an Florid ki te reprezante faz 1. Nou fè youn ann Ayiti ki reprezante faz 2. La nou rive nan faz 3 a, kote ke meyè eleman nou te pran nan dyaspora avèk meyè eleman nou pran Ayiti yo, se nou menm ki nou gen avèk nou la pou nou pran meyè 20 pou nou mennen Gwatemala ki pral reprezante peyi a. O nivo taktik, nou wè yon bèl pwogresyon. Lesansyèl se monte yon ekip. Nou wè ke jwè yo kòmanse konnen youn lòt, kote ke y ap travay. Nou jwe 2 match amiko e rezilta yo pa desevan. Premye match lan nou te pèdi li, la dezyèm match lan nou wè nou genyen l 2 1 avèk yon bèl dominasyon kote nou gade posesyon balon an, nou eksplwate tout opòtinite nou te genyen. Malerezman nou make, nou manke anpil gòl, men m kwè ke jou ki rete devan nou yo, n ap pofine ekip la pou nou kapab reprezante peyi an dinyeman o Gwatemala. Wi, mwen gen yon ide de El Salvador paske m te gen chans gade yon match kont yo te jwe kont Gwatemala. E Suriname, m pa gen anyen sou yo pou kounya, men n ap fè rechèch toujou. Epi bon, pou Honduras, nou konnen ke se yon ekip ki trè trè solid. Alò, sa ki enpòtan kounya la, se de konsantre sou sa nou menm nou genyen pou nou fè kòm ekip. Epi, lè nou rive kay advèsè yo, n ap adapte nou an fonksyon de sa nou wè. N ap travay sou fòs nou, amelyore feblès nou genyen e, poukwa pa, al chèche premyè plas lan, se sa objektif lan. Wi, nou gen yon modèl de jeu ki trè trè espesifik. Sa m ap chèche kay jwè yo, yo konnen li, mwen prezante modèl de jeu an, e yo kòmanse konprann li. E lè nou fin fè tout sa nou gen pou nou fè, tout seyans nou gen pou nou mete an plas pou jwè yo kapab byen asimile li, m kwè ke nou p ap gen pwoblèm. Si nou pa gen pwoblèm blessure, nou pa gen anyen k ap kanpe nou. E mesaj final m ap di pèp ayisyen an, tout ekip yo, se pou Ayiti yo ye, kèlkeswa kote jwè yo sòti. Donk, mwen mande tout moun pou yo ankouraje ekip nasyonal U17 sa, ekip senior ak prale an Nouvèl Zeland lan, epi ekip senior feminen ki prale an Nouvèl Zeland, ekip senior maskilen ki prale jwe 2 dènye match li yo pou l kapab al nan Lig A. Yon sèl peyi, yon sèl nasyon, Grenadye alaso, peyi an se pou nou. Ann ale!